Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kijan w ka verifye si mennaj ou pirate WhatsApp ou e kijan w ka dezaktive l? Se ti videyo sa nou pote pou ou jodi a. Yon ti videyo tou kout, m panse ki ap gen anpil enpòtans pou anpil nan nou. E menm si ou te konnen l deja, pa neglije pataje l ansanm avèk lòt moun, paske gen moun ki pa konnen l. E m panse gen moun ou pataje l ansanm avè l ki ap vrèman, vrèman kontan, ki ap santi se yon gwo, gwo, gwo kado ou fè yo. Paske de nos jours, sa repete anpil, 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 anpil. Anpil fwa, ou ka toujou panse ke mennaj ou oubyen madanm ou gen dyab, paske lè ou gen konvèsasyon ansanm ak yon moun, li toujou konnen, epoutan se pa vre, se WhatsApp ou ke l pirate. Mezanmi, pa bliye, pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl la, envite zanmi w, envite fanmi w abòne ansanm avè l, pou nou kapab toujou ankouraje nou, pou nou ka toujou fè ti videyo sa yo pou ou. Nou prale la mezanmi. N ap klike sou 3 ti pwen sa yo ki anlè a. M toujou di nou sa, se yo ki meni tele, se li ki meni WhatsApp la. Se sou li pou n klike pou n al sou meni WhatsApp la. Lè n fin klike sou 3 ti pwen an, nou prale sou WhatsApp web. WhatsApp web, se la ke nou kapab verifye èske WhatsApp nou an pirate ou pa. N ap klike sou WhatsApp web, kote nou wè ti boul la ap pase la, nou just klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou WhatsApp web, w ap wè l parèt konsa. Li mande w pou skane yon bagay. W ap gade l, w a ta di se yon kamera, paske aktyèlman w ap gade dra ki sou kabann mwen. Depi w wè l konsa mezanmi, ou mèt konnen WhatsApp la pa pirate. Ou mèt di Bondye mèsi, mennaj ou pa gen kontwòl WhatsApp ou. Ann ale sou WhatsApp web yon dezyèm fwa ankò. Imedyatman ou rive sou WhatsApp web, w ap wè l konsa. Depi w wè l konsa, ou wè l ap mande w pou skane l, ou wè l tankou se kamera k ap pase konsa, ou mèt di Bondye mèsi, WhatsApp la pa pirate. WhatsApp lan pa pirate. Depi w wè l konsa. Kounye a, mwen pral itilize yon lòt telefòn, m pral pirate WhatsApp mwen an pou m kapab moutre w kòman l ap afiche lè WhatsApp la pirate. W ap wè se de bagay ki nètman, nètman, nètman diferan lè WhatsApp la pirate avèk lè l pa pirate. La, mwen pral pirate WhatsApp mwen an. M gen yon lòt telefòn nan men m la. M jis ale, mwen pirate telefòn pa m nan. M panse nan lòt videyo m ap kapab moutre nou kòman n ka pirate yon WhatsApp, men pou le moman se kòman n kapab verifye si WhatsApp la pirate e lè nou fin verifye kòman nou kapab dezaktive l. 3 ti pwen ki anlè a, jan m toujou di nou, se li menm ki m panse ki pi enpòtan nan WhatsApp lan, pou w antre nan meni WhatsApp lan, se ansanm avè l, se sou li pou klike. 3 ti pwen ki anlè adwat ekran telefòn nan. Nou prale sou 3 ti pwen yo. Nou pral verifye kounye a pou nou wè kòman n ap wè l lè l pirate a. N ap klike sou WhatsApp web. Klike. Imedyatman ou fin klike, ou wè se yon lòt bagay ki nètman diferan avèk jan m sot montre w li talè a lè l potko pirate a. La, ou wè yon desen yon òdinatè ansanm ak yon telefòn bò kote l ki di w ke WhatsApp ou an pirate, WhatsApp ou an konekte sou yon lòt telefòn. Anba la, w ap wè logo Google Chrome, epi ou wè l make actuellement en activité. E anba, w ap wè kote ki make déconnexion de tous les appareils. Déconnexion de tous les appareils la, se li ke nou pral itilize, se sou li w ap klike pou dezaktive, pou w kapab dekonekte moun ki konekte w, ki konekte WhatsApp ou an sou telefòn pa l la oubyen sou òdinatè pa l la. La, m panse tout moun konprann jiska prezan. Depi nou wè meni an parèt, depi nou wè l parèt konsa, ou mèt konnen WhatsApp ou a pirate. Nou pral moutre w yon lòt fason ou kapab verifye. Lè w pase dwèt ou anlè ekran telefòn nan, dèfwa lè w ap chache apèl ki pèdi oubyen w ap gade mesaj, w ap wè la tou, anlè nan premye opsyon an, kote k make WhatsApp web la, w ap wè ke yo di m ke WhatsApp mwen an pirate la. Ou wè menm ti desen òdinatè a ladan l. Sa se yonn nan fason ankò ou kapab wè sa. Pa egzanp, ou gen dwa pa sonje pou w ale nan WhatsApp web, epi imedyatman ou gade, ou wè l konsa, ou mèt kouri al dezaktive l, WhatsApp ou an pirate. Sa se yonn nan fason, men pou w ka pi asire w ke. ou WhatsApp lan pirate, pou kapab verifye tanzantan, se ale nan WhatsApp lan, klike sou 3 ti pwen an, antre nan meni telefòn, nan meni WhatsApp lan, epi ale nan WhatsApp web. Nou prale nan ladann pou n al moutre w kòman w kapab dezaktive l kounye a. Kòman w kapab dezaktive l. N ale, nou klike sou 3 ti pwen an anlè a la, epi n ale nou klike sou WhatsApp web. Imedyatman w klike, ou wè kòman li afiche, desen òdinatè a ansanm ak yon telefòn bò kote l, logo Google Chrome, epi l make aktyèlman an aktivite. Li ka make yon lòt fason, tou depan de ki lang telefòn ou an ye. Epi w klike sou dekoneksyon ki anba. Depi w fin klike sou dekoneksyon, WhatsApp lan pa konekte sou telefòn lòt moun ankò. Depi w fin klike sou kote k make dekoneksyon an. La a, WhatsApp ou an, m panse li lib, li pa konekte sou telefòn lòt moun ankò. Kounye a nou pral verifye kòman li ye kounye a. Nou pral verifye pou nou wè èske l dezaktive. Klike sou WhatsApp web. Imedyatman ou fin klike la, ou wè li reba ou, li reba ou l menm jan l te ba ou l avan lè m t ap montre w kòman l ye lè l pa pirate a. Nou wè kòman l vin parèt kounye a? Sa vle di li dezaktive. Li dezaktive, WhatsApp lan pa aktive. M panse se yon ti videyo ki enpòtan pou anpil nan nou. M te di nou m pa t ap fè l long. Paske anpil fwa lè videyo yo long, gen moun ki konn plenyen, ki di videyo a twò long. Se youn nan rezon ki fè mwen ti jan ale pi rapid. Dèfwa m konn ale lan pou plis moun ka konprann, paske ou konnen gen moun ki pa twò smart. Fòk ou fè bagay la lan, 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 lan pou l konprann. Men m panse, menm si m ale rapid la, m bay bon jan esplikasyon pou tout moun konprann. Mezanmi, m te kontan pote videyo sa pou nou. E jan m toujou di l, pa bliye abòne ansanm ak chanèl la, envite zanmi w, envite fanmi w abòne ansanm avè l, pataje epi like videyo nou yo. Tchaw, se te yon plezi. A la pwochèn. Antanke fi baby, mwen fè devwa m. Mwen fè tout sa m kapab pou w tande vwa m. Lè nou fache baby, m santi m nan tray. Ou konnen byen cheri, ou se zantray. Mwen toujou vle montre w tout ti kapris mwen. E pou m prè pou m fè tout sakrifis. Mwen pa ta vle w tounen yon sikatris. Se ou konplis mwen, se ou ki tris mwen.